Yeah, jodi a mwen pral montre w kijan pou reyalize pomad moelle de bœuf ou. Kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan la ansanm avèk nou nan yon nouvo videyo kote ke mwen pote yon resèt espesyal pou nou. Se yon resèt nou poko janm wè nan YouTube lan la. Se yon resèt kote ke mwen fabrike l avèk yon sèl engredyan, yon sèl bagay la li gen ladan l. So, si w ka devine ki resèt li ye, di m li an kòmantè. E sitou, si w poko abòne nan chèn sa, e moman ideyal pou w fè sa. Chak fwa m mete yon videyo, YouTube ap voye di w sa, konsa w pap manke kenn resèt, kenn konsèy pou cheve ansanm avèk po. E jodi an, mwen pote pou nou resèt sa, jan mwen di nou an, se yon resèt espesyal, se yon beurre oubyen yon pomad, bon, pou m pale nan lang kreyòl lan byen, se yon pomad ki fèt avèk moelle de bœuf. Li gen yon sèl engredyan ladan l ki se moelle de bœuf. Yeah! So, mete yon like, mete yon like, paske resèt sa vrèman inovant. Donk, vwala. Avan menm mwen ba w tout resèt lan, mwen ap di w egzakteman poukisa moelle de bœuf la bon. Ou gen dwa di, poukisa m met bagay sa nan tèt mwen, yon bagay ki sot nan zannimo. Aprè m fin ba w tout byenfè l, poukisa l bon, poukisa w dwe itilize l, poukisa, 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 tout poukisa ki vini yo, mwen ba w garanti, aprè se ou k pral itilize l k ap di m, Hey Love Afro, ou pa vann pomad ki rele moelle de bœuf lan? Yes, men m ap montre w kòman w kapab fè l lakay ou. Moelle de bœuf lan bon pou cheve k ap kase, pou cheve ki manke vi, pou cheve ki dezidrate. Donk, li idrate cheve an, li ba l briyans, li rann li fò, li rann li souple, li vrèman, vrèman bon. Li anti-chute, si w gen yon kote w ap pèdi cheve, ou kapab itilize l, san oubliye ke li aktive pous cheve an yon fason enkwayab. Cheve w ap vin an bòn sante avèk sèlman yon sèl itilizasyon, w ap gentan wè diferans lan. Se yon pomad ou pa bezwen mete nan frijidè pou konsève l, sitou si w fè l an peti kantite. Mwen pa fè yon gwo bokal. Sa se yon bokal ki 2 ons, ok? Yon bokal 2 ons, sa vle di se yon bagay k ap dire m yon semèn, 2 semèn. Pou m reyalize resèt sa, mwen pran 2 gwo zo bèf e mwen kwè ki fè pati de pye yo, kote ke ki gen yon fòt konsantrasyon an mwèl, paske se mwèl la mwen pral bezwen pou mwen kapab reyalize resèt sa. Si w wè ti pèsi ladan l, se paske e nan mache yo sot ban mwen l, so sa ka pase. Lè mwen fin kase l pou mwen rekipere myèl e mwèl la, men ti kantite mwèl mwen jwenn nan. Li vrèman pa anpil, mwen te vrèman sipriz pou mwen wè ki kantite mwèl li te gen ladan l, paske m t atann mwen a plis mwèl. Lè m fini, mwen pran mwèl sa, mwen mete nan yon resipyan pou mwen kapab mete l fri sou fou. Mwen mete l fri epi de tanzantan, m ap retire ti lwil oubyen grès ke l ap bay lan, paske mwen pa vle grès lan refri ladan l ankò menm. Paske si w kite grès lan avèk chalè, l ap refri ankò. Donk de tanzantan, m retire ti sa l bay lan, epi mwen mete chalè, tanperati fou an vrèman ba. Lè mwen fin rekipere tout grès lan, mwen ap itilize yon ti bonèt mwen konn met nan tèt mwen. Ou kapab itilize yon ba, nenpòt bagay ki fen pou w kapab koule l. Si w gen yon paswa ki fen tou, ou kapab koule l avèk li. Mwen fè sa pou kenn moso vyann pa pase ladan l, pou pa vin fè ke li gate. Paske si gen moso vyann ladan l, l ap pi vit gate. Se pa yon bagay ki difisil a fèt ditou. Aprè mwen konseye w pa peze ba a twòp pou pa fè ti pati ki gen vyann yo pase ladan l. Sa te rive m mwen te tèlman peze li ke gen ti pati ki te vle tonbe ladan li men ki pa t twò grav, se te jis grès konsantre ke yo te ye. Mwen te jis dilye li san pwoblèm. Sant lan pa twò agreyab men franchman li vo lapèn pou kapab fè l. Kounye a mwen ap mete l nan yon ti boutèy ke mwen netwaye pou mwen kapab konsève l. Si w vle ladan l ou ka ajoute lòt bagay men konsa tou ou ka kite l 100% pur. E nan resèt sa mwen pa t mete anyen men gen lòt resèt ke mwen pral fè, lòt beurre ke mwen pral fè avèk li, m ap mete kèk lòt bagay ladan l. Sa se kèlke 10 minit aprè mwen fin mete l nan bokal lan, li gentan di rapid, mwen pa t bezwen mete l nan frijidè. Lè m kite l plis tan li vin pi di toujou e koulè a vin pi pal. Pou itilizasyon an, li sipè senp. La, cheve m te trese. Kounye a, sonje mwen te fè videyo, mwen te di nou se konsa mwen kite cheve m, mwen pa fè de dwèt piti piti ankò. E mwen vrèman satisfè nan espas de yon mwa, mwen gen yon pous ki vrèman favorab e mwen trè kontan pou sa. Donk la nou ka wè eta cheve m yo vrèman pa bèl paske mwen gen yo trese la depi kèk jou. Mwen fè yon ti imidifye yo tou piti paske m pa vle manipile cheve m konplètman a sèk. Non plis mwen pa vle manipile cheve m konplètman mouye. Donk mwen fè yon ti ba yo yon ti imidite tou piti, tout tan m ap swanye devan tèt mwen pou m pa pèdi cheve devan tèt mwen. Kounye a mwen pral itilize l. Odè an pa dezagreyab, lè w fenk fè l li gon vye sant men aprè yon jou sant lan te vrèman ale. Donk mwen pran yon ti kantite konsa nou wè ki nan dwèt mwen la a, mwen pase l dirèkteman nan cheve m. E aprè mwen vin wè ke li te yon ti jan fè fre nan kay lan, li vin fè ke li difisil pou l kapab fonn nan cheve m. Donk si chalè, si fè cho l ap fonn pi vit, men si pa gen chalè l ap pran yon ti kras plis tan pou li kapab fonn. Li fè cheve m gon aspè soup anba men m, se yon bagay enkwayab ke sèlman pase l nan cheve an gentan fè cheve m konplètman soup. Jodi an la m ap itilize yon peny ti dan kote ke m ap rale rasin cheve, m ap rale pwent cheve m avan, aprè m ap monte nan rasin nan. Mwen itilize yon peny ti dan paske jisteman cheve m poko long pou mwen ta va nan goumen avèk li avèk yon peny gwo dan. E youn nan desizyon ke mwen pran se fè cheve mwen vrèman demele pou ane sa. Donk mwen pap twò fokis sou peny gwo dan oubyen m ap enkòpore tou lè 2. N ap wè a la swit kòman mwen ap fini pa abitye cheve m avèk sa k ap pi bon pou li an. Donk mwen trese l menm jan an paske mwen pa anvi cheve m rete an dezòd. Nou kapab wè diferans cheve ki genyen an avèk pil cheve ki pa genyen yo, gen yon gwo diferans. Fò m avwe nou ke premye jou mwen fè l lan, li te vrèman dezagreyab. Lè mwen fenk fè l, li vin di byen vit. Li pa menm pran 10 minit pou l di. Letan ke m vire al lave bagay mwen t ap itilize yo, tounen m tounen, m jwenn li di. Alòske m ta pral mete l nan frijidè, so m pa itilize frijidè pou m fè l di. E lè mwen fenk fè l, li te gen yon odè trè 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 dezagreyab. Lè m di trè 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 dezagreyab, ekstrèmeman dezagreyab. Odè an te fò, li te santi bèf, li te menm vin rive yon kote l ban m noze. Donk mwen konseye w si w ap itilize pomad sa a pou fè l, pou kite l la, pou pa itilize l menm jou fè l lan. Si w al itilize l menm jou fè l lan, w ap mache santi santi grès, w ap mache santi bèf sou moun. Men piske mwen menm mwen te kite l poze, mwen te kite l fè yon jou, se yè mwen fè l, epi jodi an mwen re-itilize l, paske yè lè mwen te fenk fè l la mwen te itilize l kèlke 30 minit aprè mwen wè l te gentan di. Li te vrèman agreyab. Li pa t difisil pou l fonn konsa. Men aktyèlman la li pi difisil pou l fonn. So, sa m ka konseye w lè w ap itilize l ou menm se fonn li nan men w. E, kòm m te ka di w, w ap pran yon ti kantite, yeah. W ap pran plis, mwen jis pran egzanp la. W ap fonn li nan men w pou l ka vin grès nèt. Aprè sa w pase l nan tèt ou. Pa pran l pase nan tèt ou dirèk. Paske sitou si w se yon moun ki gen cheve fen, letan pou w ap mase l, pou fè l penetre nan tèt ou, sa ka abime cheve w. Men si w se yon moun ki gen cheve di, team cheve di, si w nan team cheve di, di m team cheve di menm jan ansanm avèk mwen, e ou p ap, li p ap, kòman m te ka di, ou p ap bezwen, ou menm si w ap mase tèt ou, mase l, mase l, li p ap ba w okenn pwoblèm, li p ap deranje w. Donk se ou menm ki pou wè egzakteman kijan w pral itilize l. Men mwen vivman, sensèman konseye w pou kapab fonn li nan men w anvan ke w itilize l. Vwala. Se te resèt sa mwen te pote pou ou. M espere w te enjoy li. Pa bliye fè videyo sa rive 200 like epi 1000 vues. Kot sa nou pa ka fè la? Mwen voye gwo bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!